deja salye chak grenn moun ki pral tande e gade videyo sa. Non pa mwen se James Pablo Estama, ou menm ki apèn monte sou chanèl la. Nou santi n kontan pou n vin pataje enfòmasyon sa avèk ou. Ou menm ki poko abòne avèk chanèl la, n ap pwofite di w sa, tanpri, kouri fè sa koulya. Se yon fason pou kapab ede nou grandi de jou an jou e pou nou kapab pote pi bon jan enfòmasyon pou ou. Jodi a nou pral pale avè w de kesyon vwayaj. Anpil moun enterese de vwayaj, sitou pou ou menm k ap viv an Ayiti, ki bezwen kite peyi Dayiti pou antre nan peyi Sirinam pou ale yon lòt kote. Nou toujou pale de Sirinam, Giyàn e lòt kote yo. Men nan moman n ap pale la, nou gen yon pakèt moun ki vle kite peyi Ayiti pou antre Sirinam pou yo kapab al chèche refij yon lòt kote. Zanmi m, rete sou videyo a pou nou kapab ba ou kòman tout detay yo ye nan peyi Sirinam. Pou n kapab kontinye avè w, n ap pwofite remèsye Bondye Granmèt la pou gwosè opòtinite li ban mwen, li ba ou pou nou kapab ansanm nan chak videyo. Se yon gras. Touswit, nou pwale dirèkteman nan enfòmasyon nou pote pou ou. Nou pa gen chans pou nou vin pote enfòmasyon sou vwayaj Sirinam anpil moun ap tann, anpil moun ap pale chak jou. Men depi gen yon enfòmasyon ki sipoze pataje nou toujou fè sakrifis pou nou kapab vin pataje l. Paske nou se yon chanèl k ap grandi, nou pa fin di nou se yon youtubè. Paske lè se grandi w ap grandi gen anpil lòt aktivite. Ou pa ka sèlman fokis de youtube la sèlman paske gen anpil lòt ti aktivite w ap regle. Men anpil moun ap poze tèt yo kesyon oubyen ap poze m kesyon, poukisa vòl Sirinam yo vin tounen yon pwason davril? Mwen te di sa nan videyo ki te pase la yo, gen anpil moun ki te pran enfòmasyon an mal. E m ap toujou di nou sa. Si tout fwa mwen konnen yon enfòmasyon p ap garanti, mwen p ap janm konfime l pou nou. Anpil moun di y ap dezabòne avèk chanèl la. Anpil moun di se manti. Anpil moun di se pou views. Wi zanmi m, se pou views chak grenn moun ki chwazi pèdi yon tan pou poste yon videyo. Se pou views, se pou yon moun ki enterese de sa l di a kapab abòne. Se pa mwayen sa ki pral ankouraje l pou l kapab vini yon youtubè. Si se pa t pou sa, moun nan pa t ap janm pèdi tan pou l vini la a pou l kapab enfòme w maten aprè midi. Se pa yon bagay fasil lè w tande yon moun ap manyen 50 santim sou YouTube. Se yon bagay ki vrèman difisil si w pa gen pasyans. Ou se ta yon moun ki pè pou yon moun di w nenpòt bagay sou rezo sosyo a, zanmi m franchman ou p ap rive kote w vle a. Men, pou nou kapab kenbe respè nou, nou p ap janm pote fo enfòmasyon pou ou. Sirinam, anpil nan nou ta renmen chak yon moun vin pale de li pou nou jwenn yon bon enfòmasyon. Mwen menm espesyalman se sa ke mwen t ap swete. Pa bliye mwen te toujou di sa, mwen se yon ajan de vwayaj. Mwen pa genyen oken garanti lè m pral ban nou yon enfòmasyon ki negatif pou moun k ap antre Sirinam. Toutotan li te ka pozitif, se sa k t ap pi bon pou mwen. Men, ou konnen nan moman an, depi y ap pale de ajan de vwayaj, ajans de vwayaj, ou prèske di moun nan vòlè an menm tan. Paske anpil moun ap bay kou, anpil moun ap bay mato deyò a, anpil moun ap itilize nou mal, anpil moun itilize feblès sa a pou ban nou fo enfòmasyon, byen petèt pou yo kapab kase ponyèt nou. Men, sou chanèl sa a, ou p ap jwenn sa. Nan enfòmasyon mwen te bay otrefwa yo, mwen te di, vòl Sirinam yo pwopoze pou 8 men l pa garanti. Mwen te ban nou 2 pousan chans si gen yon vòl ki ta fèt, li p ap fèt pou ou menm ki ta apèn vle yon moun ede w vwayaje. Mwen te ale pi lwen pou m di si w gen kòb vwayaj ou nan men ou a, konsève l. Pa kite okenn moun egzije w pou bay kòb pou vwayaje pou Sirinam nan moman n ap pale la. Mwen panse lè m pale konsa, se yon fason pou nou kapab konprann menm nou menm ki andan fonksyon an, nou pa kapab konprann poukisa vòl Sirinam yo gen tout tolalito sa yo ladan l. Men, daprè tout e bon jan enfòmasyon ki rive jwenn nou, a chak fwa otorite Sirinam yo libere vòl sa yo pou yon kantite de tan, ebyen vòl yo pa janm kapab rive fin fèt nòmalman, paske toujou gen dezòd. Paske lè se vòl fwèt li ye, lè yo di pou chatè yo pote 50 moun, yo pote 100. Gen pafwa gen twòp timoun nan vòl la, paske gen yon sòt de prensip moun k ap òganize vòl yo sipoze respekte pou vòl yo ta kapab kontinye. E tou konn gen lòt ti rale mennen vini de vòl sa yo. Ou menm k ap tann yon vòl Sirinam, mwen konnen se sèl fason ou kapab antre nan Amerik di Sid la pi fasil nan moman an, paske Giyàn Anglè mande yon viza ke pèsòn moun pa kapab konnen ki kote yo pral jwenn li, men gen anpil moun tou ki di yo kapab fè w jwenn ou bezwen tan kòb. Nou menm nou pa la pou n vin enfòme w konsa. Nou gen moun ki dirèkteman Sirinam, nou gen moun ki dirèkteman Giyàn. Men jan de moun sa yo tou nou toujou di yo, nou se moun k ap parèt sou rezo sosyo, nou p ap pote enfòmasyon ki pa konfime. Si jan de moun sa yo nou deja genyen sou teren an ta vin fè nou konfime yon enfòmasyon ki pa kòrèk, pou kliyan yo ap vin lapide nou, ebyen moun sa yo tou yo p ap janm jwenn kliyan nan men nou. Lè nou vini, nou vin eksplike ou vòl Sirinam yo, penga w mete lafwa w sou yo a 100 pou 100, pito ou tann yo demare, se jis pou pa gentan genyen yon espwa ki depase. Chak fwa yo mete dat vòl, vòl pa janm ka fèt. Men imedyatman yo te mete yon dat ou wè l fèt koulye a ou kapab konfime, ou kapab kite yon moun itilize w. Men, m toujou di sa, se pa paske m vin parèt devan ou m ap pale pou w chwazi ban m òganize vwayaj pou ou. Se pa paske ou wè yon lòt ap fè l tou pou chwazi ba l òganize vwayaj pou ou. Se pou w pran sans ou, pou w chèche yon moun ou genyen konfyans, ou genyen kredibilite pou w fè ede w aranje vwayaj Sirinam sa yo. Paske nan moman an gen anpil moun ki ak dlo nan zye, gen anpil moun k ap kriye akoz yo bay kòb yo move kote oubyen gen anpil moun yo kwè nan yo, yo fè yo abi. Èske ou ta vle youn pami moun sa yo k ap kriye a? Mwen pa vin pou m di nou pa vwayaje Sirinam. Mwen pa vin di ou pa fè sa ou gen pou fè. Men enfòmasyon m ap pote pou ou de peyi sa yo, mwen menm, mwen vle pou yo gen yon ti krediblite. Si ou pa yon moun konsa, ou pa renmen laverite, ou p ap rete sou chanèl la. Mwen p ap janm vini pou m di w yon bagay, jodi a se yonn, demen se yon lòt. Mwen gen anpil rezon pou m ta vin pale sou vòl Sirinam chak jou. Paske lè m pale sou vòl Sirinam yo, etanke chanèl mwen an se yon chanèl ki apèn ap grandi, men tou èske se yon rezon pou m vin pale nou yon bagay ki pa verite? Se pa sa. Mwen ta renmen lè n ap sipòte yon moun, sipòte l ak tout kè. Gen anpil moun ki di si vòl 8 la pa fèt, m ap dezabòne avèk chanèl la. Se pa sa. Vòl 8 la, mwen toujou di sa. Vòl Sirinam yo tèlman gen men kache dèyè yo, ou ka rete konsa ou tande yon vòl fèt. Men jan ke y ap di, Sirinam libere, tout bagay deja pwè. Ou menm ou pral voye kò agòch, ou pral voye kò adwat pou voye kòb ou ale, epi aprè lè w gade kòb ap fè 3, 4, 5, 6 mwa, ou pa ka vwayaje. Gen yon pakèt moun ki genyen kòb nan men yo pou vwayaj Sirinam nan. Mwen menm espesyalman mwen gen kòb nan men m deja, mwen deja remèt avèk anpil ajans de vwayaj oubyen lòt moun ki responsab pou sa, pou moun yo kapab vwayaje. E gen kòb sa yo ki genyen plis ke 3 mwa. Yo moun sa yo poko janm ka vwayaje. Èske m ka toujou pran plezi pou m ap di, voye kòb pou mwen, voye kòb pou mwen, tandiske moun ki deja gen kòb anba yo, jiskaprezan yo poko ka vwayaje? Fòk nou eseye met tèt nou sou zepòl nou, menm si mwen konnen Ayiti pa bon, oubyen kote nou ye a nou pa alèz. Men sa pa yon rezon pou n ap bay nenpòt moun fè kòb sou nou pou nenpòt sikonstans. Nenpòt ti tolalito ki genyen fòk nou gentan ap envesti san nou pa wè ki kote n ap envesti. Nou mèt pa yon espwa, depi moun pale de vwayaj, nou toujou pwè pou nou vwayaje sanzavwa nou pa wè ki kote nou pral pase. Ou menm ki sou chanèl sa, eseye pran sans ou. Si se Suriname ki gen yon vòl k ap fèt, depi l konfime, depi gen tout bagay de bòn sous, menm si m pa ta yon premye moun ki vin di sa sou rezo a, akoz de tan mwen, men m ap yon dezyèm oubyen yon twazyèm. Si tout fwa vòl 8 la li menm li ta òganize, ke m di nou se 2 pousan chans ki genyen pou vòl sa a te fèt, paske mwen toujou bay enfòmasyon m yo ak rezèv. Byen petèt pandan m ap fè videyo sa a gen yon enfòmasyon ke m konnen mwen pataje l. Epi pandan se tan m pral lage videyo a gen yon lòt ki gentan sòti. Men ou menm ki tande videyo a ki konnen l, se pa yon rezon pou vin lapide m. Se yonn nan rezon ou ka annik ekri men kòman bagay la ye nan yon kòmantè. Byen petèt gen yon kesyon moun ta pral poze li pap bezwen poze l ankò, l ap gentan jwenn yon rezilta. Chanèl sa a se chanèl pa w, se chanèl pa l, se chanèl pa nou pou nou vini ansanm pou nou kapab pataje de bòn enfòmasyon e pou nou kapab fè konfimasyon pou anpil bagay ou gen dwa pa konnen de bòn sous. Toutotan vòl Suriname yo pat rekòmanse mwen pat chwazi pale de Suriname. Se kantite moun mwen wè kap pale, kap kòmante ki fè mwen oblije vini pou m eksplike nou kòman sitiyasyon an ye pou Suriname. Kòm tout moun ap tann demen si Dye ve èske vòl 8 yo ap rebalanse? Èske m te di yo pap rebalanse? Mwen pat janm di w yo pap rebalanse. Men zanmi m li pa fasil. E si tout fwa l fèt, ou menm ki apèn pral bay kòb ou, ou p ap youn nan moun sa yo k ap vwayaje a. Poukisa ou pa ka pran pasyans, jan m di l la, avan ou envesti, tann vòl 8 la li menm li rebalanse, konsa w ap vin konnen èske ou sipoze bay moun ou genyen an ede w oubyen si ou sipoze pran pasyans toujou. Ou menm ki toujou ap bay anpil enfòmasyon de vwayaj sa yo, ann nou eseye wè tou kòman nou ka kenbe moun yo nan laverite. E konsa tou nou kapab fè wout la ansanm. Ansanm ansanm nou se yonn, ansanm ansanm nou pi fò, ansanm ansanm nou prale pi lwen. Rete konekte! Trè byento pou yon lòt videyo.